Bonswa tout moun, kòman nou ye? Alò, jodi an se yon plezi pou m vin fè yon ti pale ijan ijan ansanm avèk nou. Malgre tan fè m defo, e mwen gripe, sa vle di sante an pa fin a 100%, men m di kanmenm, fò m kreye yon mwayen pou m vin ede, ann di, Ayisyen parèy mwen yo ansanm avèk enfòmasyon. Paske anpil fwa, lè gen yon enfòmasyon k ap veyikile sou entènèt lan, lè gen yon enfòmasyon ki pataje, e pa tout Ayisyen ki okouran de li, e pa tout Ayisyen ki konnen l. Malgre, ann di, pèp nou an oubyen nasyon nou an, yo plis, ann di, kwè nan sa k rele pataje, ann di, nouvèl ki p ap, ann di, itil moun anyen, men ann di nou menm nou kwè, ann di, nan pozitivite, se sa k fè nou fè sakrifis pou nou pote videyo sa pou ou. Alò, kòm nou konnen gen yon nouvèl ane ki antre, alò OIM li pote yon etrèn pou tout Ayisyen k ap soufri pou kesyon viza imanitè e pou viza regwoupman familyal. Nou konnen ke ann di pwosesis yo, ann di yo te gen yon bon tan depi ke yo te kanpe akoz, ann di, ensekirite epi kèk ti dezòd ki te genyen anba nan fason ke, ann di, OIM li menm li te òganize kesyon viza sa yo, paske anpil moun, ann di, te kòmanse ap pèdi lajan, paske te gen, ann di, de fo ajan ki kreye, ann di, de estrateji pou yo pran kòb sou moun, di yo se ajan k ap travay andedan OIM, di yo se sesi, yo se sela. Epi pèp nou an nou genyen ki novis, yo tonbe nan jan de pyèj sa, yo bay lajan, epi aprè yo pa tande moun nan ankò. Men gen anpil dezòd ki sòti dirèkteman andedan OIM, kote ke pwòp ajan menm ap pran kòb absid, ann di, nan men moun pou ke, ann di, yo fè moun nan jwenn viza. E majorite fwa yo, moun nan pa janm jwenn viza sa yo. E pou rezon sa, te gen plizyè reklamasyon, sitou isit Brezil, te gen anpil, anpil, ann di, denonsman epi reklamasyon ki te fèt, e pou rezon sa, yo te sispann, ann di, pwosesis lan pandan yon ti tan, e se sa k fè pandan Lula li menm li vin antre kòm prezidan sou gouvènman pa l lan, touswit, san pran tan, san pèdi tan, li, ann di, vini ansanm avèk pwogram, ann di, web migran oubyen migran web lan, kote ke, ann di, yon fanmi k ap viv isit Brezil kapab fè yon pwosesis, ann di, pou fanmi l, pou ke li antre li isit Brezil. Men nou konnen, pandan ke Lula li menm li vini ansanm avèk pwogram sa, Ayisyen fèk kare toujou fè fas ansanm avèk difikilte, kote ke ensekirite fè ke, ann di, konsila de tanzawot l ap pede fèmen, yo pa ka resevwa moun yo, e vin jwenn, ann di, pi gwo, ann di, difikilte ki genyen, ann di, se sèlman Petyonvil ansanm avèk Taba ou kapab, ann di, ale pou jwenn, ann di, konsila sa. Sa vle di, pa gen okenn lòt sikisal, pa egzanp, Okap, sa vle di, de seri de kote ki gon stabilite ki pa teritwa pèdi, menm jan ann di nou gen minis jistis nou an ki di anpil nan teritwa ke nou genyen ki pèdi deja yo. Alò, e nan teritwa nou gen ki poko pèdi yo, ta mete de sikisal yon fason pou yo ede, ann di, pèp lan ki bezwen yon ti souf anba ensekirite sa. Donk, se byen malere, pa janm gen okenn efò ki fèt, e sa pa youn nan priyorite gouvènman tou. Enben, ki sa k pase? Kòm nou antre nan yon nouvèl ane kounye a la, OIM di konsa, bon, bagay lan pa ka rete konsa, paske yo wè difikilte ki genyen pou, ann di, pèp lan ap chèche, ann di, yon ajan, yon moun ki plizoumwen kapab ranpli, ann di, fòm nan pou li, pou ke l peye moun sa, epi moun nan, pou moun nan fè tout pwosesis sa pou li. Alò, se yon pwosesis ki yon ti jan plis konplike ke sa OIM li menm li te konn fè pou regwoupman familyal lan epi pou, ann di, viza imanitè an. Enben, nouvèl ane a rantre, enben, Bondye vini ansanm avèk benediksyon pou nou, epi OIM di, fò nou bay moun yo etrèn yo. Enben, malgre gen anpil enfòmasyon ki t ap veyikile, yo te fè konnen ke, ann di, OIM pa responsab kesyon viza imanitè, li pa responsab viza familyal, ann di, regwoupman familyal ankò. Ebyen, nouvèl ane an la, OIM, ann di, vini an granmoun, ou konprann? Li di ke, ann di, yo mete, ann di, sistèm nan, ann di, anlè ankò yon fwa, kote ke nou pral ka pran, ann di, randevou an liy pou, ann di, viza imanitè, epi nou pral ka toujou voye, ann di, mesaj sou email, ann di, OIM te toujou konn itilize yo pou l ka, ann di, resevwa dosye oubyen ka regwoupman familyal yo. M pral pran, ann di, tèks lan ke OIM li menm li pataje, ann di, sou paj Facebook yo, epi m pral li l pou ou. Men ou menm ki Ayiti, ou gon lòt bagay ou ka fè. Paske m raple m, pou m te vini Brezil, se te nan moman kote ke, ann di, ou te kapab rele, ann di, anbasad lan, epi lè w pase, epi yo ba w yon randevou. Lè yo fin ba w randevou sa, ou te bezwen, ann di, mete dokiman w w an òd epi w ale pou ke w al kouche paspò w pou w kapab tann viza. Epi se konsa, mwen menm mwen te jwenn viza Brezil mwen an. Donk, m pral li pou nou, ann di tèks sa ke OIM li menm li pataje jodi an. M ap li vèsyon kreyòl lan pou nou. Li di konsa, Sant resepsyon demann viza pou Brezil, OIM, ap jere ann Ayiti an, kontan pataje kèk bòn nouvèl pou kòmansman ane 2024 sa k ap pèmèt migran yo jwenn pi bon sèvis oubyen pi bon asistans. Nou gen nimewo 1, ki se, ann di, randevou pou viza imanitè, ki se VTIN an 3, ap disponib sou sistèm lan apati de 8 janvye 2024. Sa se premye, ann di, bòn nouvèl lan. Dezyèm bòn nouvèl, viza regwoupman familyal la, ki se VTIN 11 an, ki VTIN 11 lan, ap toujou disponib pa imel, ki se oimhaitivrf arroba, oubyen a komèsyal, IOM, ann di pwen, ann di INT, epi pwen. Donk, li di, gen yon enfòmasyon ki ekstrèmeman enpòtan la, sa vle di nou oblije aksantye sou li. Yo di konsa, tanpri, pa ekri sou li pou kesyon, ann di, viza. Sa vle di, pa ekri sou li pou viza imanitè. Imèl sa yo mete nan tèks sa ke OIM li menm li pataje an, li fèt espesyalman pou dosye regwoupman familyal yo, men li pa fèt pou, ann di, viza imanitè. Men pou sa ki gen a wè ansanm avèk, ann di, regwoupman familyal, dayè nou tande yo di regwoupman epi familyal. Sa vle di se yon viza pou, oubyen se yon pwosesis pou, ann di, regwoupe fanmi an. Yon fanmi ki divize kote ke manman twouve li Brezil, oubyen papa twouve li Brezil, epi sa w tande tout pitit li yo Ayiti, oubyen madanm li Ayiti. Alò, kòm peyi an konnen, si li bay papa oubyen manman viza pou ke li rete nan peyi an, rezidans, tou sa, li pa ka divize fanmi an. Se sa k fè yo vin ansanm avèk pwosesis regwoupman familyal lan, yon fason pou yo ini fanmi an, pou yo regwoupe fanmi an. Dayè, nou konnen fanmi, mezanmi, se youn nan, ann di, nou kapab di, enstitisyon ke Bondye kreye ki gen, ann di, yon anpil enpòtans. Alò, se sa k fè, lè yon fanmi aletranje li menm li gen rezidans, peyi sa oblije, ann di, ouvri posiblite pou ke moun sa li menm li kapab antre ansanm avèk fanmi l. Alò, ann ale nan twazyèm pwen an. Twazyèm pwen an di konsa, sant apèl nou an disponib de 8 è nan maten jiska 2 è nan laprèmidi ak ajan ki prè pou ede w. Sa vle di, ou menm ki ta bezwen pran, ann di, jwenn yon viza imanitè, ou kapab toujou rele nan tout kontak sa yo ki te, m pral pataje, ann di, imaj lan nan videyo ansanm avèk nou tou, kote ke nou pral gen aksè pou nou wè nimewo yo, ou menm k ap viv Ayiti, ou kapab tante nan nimewo yo. Alò nou konnen pa gen anyen ki fasil. Tout bagay bezwen, ann di, pasyans, pèsistans, pèseverans, tou sa. Ou menm ki vrèman vle kite Ayiti, ann di ensekirite an li depase w, ou konprann, e ou gen paspò, ou gen dokiman w ki gentan la, alò ou kapab toujou pèsiste rele nan nimewo sa. E m garanti w si w toujou pèsiste, w ap pase yon lè kanmenm e w ap jwenn yon randevou pou ke w al kouche paspò pou w kapab jwenn viza. Paske mwen menm lè m te Ayiti, se konsa m te pase tou, e konsa m te jwenn viza m. Epi nou gen katriyèm pwen, li di konsa, n ap gen pou n vini ak plis enfòmasyon sou demann oubyen sou randevou an liy yo. Sa vle di lè yo pale de randevou an liy, nou konnen gen yon sit, malgre m ap kite an di link lan nan deskripsyon videyo an pou nou kapab antre sou li. Kòm yo di, an di apati de 8 janvye l ap disponib pou ke an di si w gen yon fanmi oubyen ou menm tou si w gen entènèt ou gen òdinatè Ayiti, nenpòt kote w ye nan mond lan ou kapab an di pran randevou paske sit lan l pa limite peyi. Ou konprann, nenpòt kote w ye an ou kapab pran randevou an. Bon, m panse an di se bon nouvèl sa ke mwen te gen pou nou. Malgre m te gen yon videyo pou m te pwodui sou sa ki gen a wè ansanm avèk viza, viza an di pou etidyan, e men m panse an di pwosesis sa yo retounen ansanm avèk li an la, li vrèman, vrèman bon. Donk ki pral ede, an di, anpil zanmi m gen ki konn ap ekri m, ki konn ap di monchè kisa w ka fè pou mwen, ki pwosesis mwen dwe fè. M panse ke kounye a la, l ap fasil pou nou kapab, an di, pran randevou pou nou jwenn non sèlman viza imanitè an epi pou nou jwenn, an di, viza pou regwoupman familyal lan. Alò, rezon ki fè ke anpil zanmi m antre an kontak ansanm avèk mwen sou sa ke yo ta sipoze fè pou yo rantre Brezil, malgre mwen pataje, an di, anpil enfòmasyon ansanm avèk yo. Donk, m pa gen tan pou m ta kòmsi ekri tout moun, pou m ta reponn tout moun. Malerezman, m gen volonte an, men tan pa pèmèt mwen pou m ta reponn tout moun. Se sa k fè anpil fwa, m chwazi fè yon videyo, epi nan videyo an, mwen reponn, ann di, tout dout de seri de zanmi te genyen sou kesyon yo konn poze m. Gen anpil moun k ap di m, a, m tcheke w, ou pa fè, ann di, pwosesis Lula pou mwen. Pwosesis Lula, li se yon bagay ki mande tan. Paske mwen, lè m ap fè yon bagay pou yon moun, mwen fè l kòmsi se te pou mwen mwen t ap fè l. Sa vle di mwen chèche fè l byen. Kòm mwen konnen nan moman mwen pa gen tan, donk se sa k fè tout dosye ki vin jwenn mwen pou m ranpli, ann di, fòm pou moun, mwen voye yo ale lòt kote paske mwen pa gen tan. E m pa ka al pran kòb nan men moun nan, epi kounye a m pa ka bay moun nan sèvis. E deja, jan pwosesis Lula li menm li prezante, m pa t ap janm ka pran kòb nan men moun nan avan, men se t ap toujou aprè pou moun nan peye m. E imajine w fin fè tout travay sa pou yon moun ou pral touche aprè, sa ka rive gen moun nan de movèz fwa ki pa peye w travay ou fè a. E si moun nan pa peye w, sa w ka fè? Ou pa ka al bat li, ou pa ka al goumen ansanm avèk li. Donk se sa k fè mwen menm m konnen m pa gen tan, m fè respè m. E anpil zanmi tou, m pa ann di onore nan sans sa, se kesyon tan. Men se pa ke m pa gen volonte, m gen volonte pou m ede nenpòt Ayisyen ki ta vle kite Ayiti. Men malerezman m pa gen tan pou m ta ede nou fè pwosesis yo pou nou, oubyen an di pou m ta toujou la kif kif sou chak kesyon nou poze m pou m ta gen tan reponn nou. Responsablite yo anpil, e jan m di nou an, se sa k fè m pa gen chans pou ke m reponn nou. Alò, enfòmasyon sa, li bon anpil, 8 janvye an di sit lan l ap an liy, mete sa an di nan ajenda nou pou nou pa bliye. Epi pa bliye tou, ou menm ki Ayiti, ou kapab rele nan tout nimewo sa yo m pral kite an di nan deskripsyon videyo an la, pou rele nan OIM pou pran randevou pou w lan si w bezwen yon viza imanitè pou w antre Brezil. Epi ou menm ki gen fanmi w tou isit Brezil ou bezwen ini li kote ke w peye plizyè ajan deja an di yo pa ka an di fè anyen pou ou. Ese fon ti efò, antre an di sou email yo bay lan, ekri anbasad lan, voye dokiman an di fanmi ke yo mande w yo, epi sa w tande anbasad lan l ap reponn ou. Mwen menm mwen ekri yo deja, yo reponn mwen. Sa vle di pa neglije voye dosye w lan. Lè yo rive sou dosye pa w lan, y ap reponn ou. Anpil fwa yo konn pran on mwa edmi, 2 mwa, e yo konn prèske menm pran 3 mwa, tou depan de kantite de demann yo gen pou yo reponn ou. Men, y ap reponn ou kanmenm. Alò, fè pwosesis yo byen, konn kiyès w ap kontakte pou fè pwosesis yo. Si w pa konn on moun, pa ba l lajan w. Alò, chèche konn moun nan avan ke ou ba l lajan w e konsa m panse ke nou p ap pèdi kòb nou nenpòt kòman e nou p ap regrèt ann di anyen. Donk panse byen, reflechi byen epi pou nou ka fè pi bon chwa. Alò se te zanmi nou Edwens ki te ansanm avèk nou sou chanèl Champ de Connaissance. Donk pou ou menm ki pa t ko abòne ansanm avèk chanèl lan, donk m ap kite ann di non sèlman Link ann di paj YouTube mwen an pou nou kapab sipòte li malgre m pat gen tan m t on ti jan kanpe. Donk non sèlman ann di m ap enskri ann di nan paj YouTube lan men m ap ankouraje nou tou ann di pou nou ale sou paj Facebook lan pou nou like epi abòne ansanm avèk paj Facebook lan pandan ke n ap grandi ansanm avèk paj YouTube lan. Mèsi anpil ankò yon fwa se te zanmi nou Edwens m panse n ap wè ankò nan yon lòt videyo. Mèsi.